E zonyon li ye? E nou ap moun pou manje lakay nou, pa chè pou fè, sa pa chè. Non, men m pa konnen w ap pale, kòman w fè konnen? Ah, ah, kòman w fè konnen? Jonathan, li marye a Jonathan, li pran Jonathan pou tyoul. Pou esklav, li te bezwen esklav. Pou jis kounye a, misye se esklav manzè li ye wi. Manzè mare misye nan ke, nan ke jip li wi. Bosli, poko koupe dwèt ou non mezanmi. Oh! Wap manje yon manje gou konsa. E menm jan lòt map baw bèf wi. Oh Jezi. Bon! E son bèf map pran la wi. Oh Jezi. Se pa yon ti bèf non. Oh! Ok Bosli, ok, ok, ok. Bosli, map poze yon kesyon. E m pa ta renmen pou banm manti. Ou konprann paske m konnen ou son moun ki. Pa vin di m si m konn taye betiz, m di w fanm salòp tanm mwen m pa pran yo. Se sè Jonathan ki te ka fè betiz, mwen m pa tap janm fè betiz. Sè Jonathan, pyès moun an pa tap janm pran manti. Menm gwosè bounda fanm nan, fanm sa yo, lè bounda yo gwo konsa, w pa konnen, w pa konn sa k ap pase non. Of course w pa konn sa k ap pase. Li pa, bon manzè son fanm salòp li ye, li pa menm ka benyen tèt li menm epi gen gwo bounda. You know what, ann kite bagay sa, bagay sa pa enteresan. Boss Louis, banm di w yon bagay. M wè M sis, e pa m sispèk ou konn Jonathan lontan, ou konn Jonathan byen. Kisa w konn de Jonathan? Esplike m de Jonathan. Non, se moun. E bon nèg ki gen gou vis. Yon nèg, menm lè w ta voye l pou ou, li ka fè yon ti koutay. Non, e bon nèg ki gen gou vis. Lè m te konn Jonathan, Jonathan te sot Ayiti, li te yon patwon li te pran. Alemay. Ok? Li te yon kou sou Ayina Fab la. E konsa te gen bato ki te desann. Kounye a moun yo gaye, yo tonbe kou. Misye fè taksi tankou Jonathan. Men fè taksi a, li mennen Jonathan nan li rete nan zòn nou, nan garaj la. Jonathan ateri la. E pou l ap ban nou sèvis, menm ti kèk sèvis. Lè nou bezwen achte yon aleken, l achte aleken pou nou, lè nou fin manje, nou kite rès la pou li. Ok? Apre sa, lè nou bezwen achte pyès, li di nou te ba nou vye bisiklèt, lè nou vin achte pyès, pote pou nou. E pou nou al pran sa abitid. Ou konnen, ou konnen nivo non. Ou konnen l ap pale je suis, je suis en marche, je suis Jonathan, de Port-au-Prince. Non! Tout moun, tout moun gon pase. Tout moun Etazini gon pase. Tout nèg yo sot Ayiti, Ayiti yo te bon. Se Pòtoprens yo soti. Sèl mwen ki nèg Labou la. Yo tout se Pòtoprens yo soti. Sa w di m la bòs wi, ka sa Jonathan te sot soti la? Se nenpòt zòtèl, se nenpòt zòtèl. Se nenpòt zòtèl, se nenpòt zòtèl non. Hein? Men sa bay pwoblèm men. Se nenpòt zòtèl. Epi misye toujou ap pran pòz, li te all that, li te isi, li te lòtbò, li pa janm di w men kote l soti. Ah mwen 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 Jonathan, Jojo, yo fout ba yo ti, Jojo, Jonathan, yo fout ba yo ti. Jojo, Jonathan, menm bagay. Pase bon mwen pa fè cho. Kèt mesye. Se bagay sa fè mal. Yon fanm nan gou, ou pa sipoze tonbe nan yon vag pye konsa. Non. Non. Sa fè wont a la nati. Oh, pa bagay pa sa m konnen an pou al leve Jonathan. Jonathan wi. Hein, m sezi wi. Lè m vin la m wè se Jonathan. Lè m etid 3 zè se m ap di Jonathan, Jonathan, Jonathan. E m e Jonathan ki nonm Fara, Fara yon fanm ki dous, lè Fara ap taye yon nèg li byen taye l, li gen ka pran nenpòt nèg wi. Oh, pa sa fè moun wont. M te pale sa a misye, mwen konnen misye fache. Li pa janm pa fache, ti nèg toujou pè pase yo. Sa se la kèk jan wi bay pase, ti nèg pa bay pase non. Ti nèg pa bay pase, ti nèg pè. Yo pè. Se tèlman lè w di kote w soti kèk kritike w, se tèlman sa ti nèg pè. Wi. Bon ti ji non Bosle. Mezanmi. Bosle, gad yon ji. Ou tèlman ap pale w ap manje. Ji a pa kole. Li pi dous pase w wi cheri. Se yon ji a pa kole non. Ebyen mwen vide l nan sa wi. Nan menm li soti wi Bosle. Bosle, kòm kòm talè a mwen t anvi touche ti pwen sa a, m santi gon bagay w anvi di. E Betty? Betty pa t moun ou? Ah, bon, m pa p manje ankò. Mwen menm bòs mwen. Menm menm bòs mwen, ou panse m ta pa t Betty! Betty, ou di. Ah, ma chère, ou ta konn kòm, kòm pi, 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 pi voryen ki genyen, m pa voryen. Mwen m son moun ki respekte moun. M pa t ap janm kraze dinite m pou m al pran Betty. Hein, kòm Betty. si se Jonathan te ka pran l, paske Jonathan pa anyen. Ki fè l wè si mwen menm gwo bòs mwen ka di, mwen ka konn pa nasyonalite wi. M ta pral pèdi. Hein? Pèdi te ka konn konn pa kont, men sa tache pa de nasyonalite. Ah, monchè, m ale tande, m ale. Oh, Betty wi. Bòs mwen fache. Ale.